Hey guys, kòman nou ye? Donk, anpil moun konn vizaj sa e non sa deja se Wisner Mertilus, jiris, avoka, e nou toujou oryante moun tou sou kesyon domèn viza, e vwayaj, imigrasyon, etc. E nan videyo sa, mwen vin pale ou un peu plus de kesyon viza UNILA a. Bon, pa viza UNILA, paske si m di viza UNILA, m vin ap komèt menm erè ke m wè moun yo komèt sou rezo sosyo an, yo, oubyen rezo sosyo yo, padon, ki fè konnen ke kesyon UNILA se yon pwosedi viza. Kesyon UNILA li pa yon pwosedi viza an gwo. Donk, ann pran egzanp ke ou t ap patisipe nan yon bous detid an Ayiti. Donk, se de menm pou UNILA. Donk, ou patisipe nan yon bous detid, ou pa gen yon garanti ke w ap apwouve, ok? Men ou just patisipe. Si w apwouve, yo ap ba w dokiman ki nesesè pou w al fè demann viza, ki se yon viza etidyan. E anpil erè anpil moun fè, dèfwa, yo pa ka fè l, yo jwenn moun sou rezo a ki di yo swa y ap fè l gratis pou yo, oubyen, etsetera. Oubyen yo al fè l anekse yon seri de dokiman ke nou pa t dwe anekse. Premyè erè, sa se youn, ou pa ka, pa egzanp, si w fè, ou genyen, kòman m te ka di sa, ou fè fakilte deja Ayiti, li pa pou UNILA, li pa anyen. Konprann? Pou UNILA, ou te mèt pou yon diplòm fakilte de syans ekonomik, sa l te ye a, ou anekse nan plas diplòm filo an, yo ap rejte l. E anpil Ayisyen komèt erè sa a, ke w p ap jwenn moun di w sa. Anpil Ayisyen komèt erè sa a, donk yo eseye anekse diplòm ki pi wo yo. Donk sa vle di swa moun nan te nan medsin, e donk nan enfimyè, nan syans ekonomik, syans kontab, yo anekse jan de dokiman sa yo, sou baz ke yo panse l ap fè plis efè pou demann yo a. Se pa sa ditou. Dakò? Donk, dokiman yo mande yo, se paspò ou, diplòm filo ou, relve de nòt filo ou, epi tou, yon deklarasyon ki dwe soti sou sistèm nan, e answit, pou fini tou, ekstrè dachiv ou. Nenpòt lòt dokiman ke w anekse, swa k pi wo oubyen pi ba, pwobabilite pou yo rejte w lan li a 99 pousan. Sa m ap di nou an la, se esperyans pwòp, se bagay mwen fè. E donk, genyen kliyan. Donk, sa vle di gen kliyan, ann pa egzanp, ou pa gen ekstrè dachiv lan imedya, ou kapab toujou patisipe, men ou gentan konnen yo pral rejte w, w ap fè rekou lè yo rejte w. Men sa pa vle di ke se paske yo pral asepte l konsa. Donk, se yon pwosedi administratif li ye, yo ap toujou ba w posiblite pou ba w rekou. M ap pale sèlman de twazyèm erè sa a, e ki se denyè tou pou videyo a fini. Anpil moun kwè ke nan moun k ap di yo sou rezo sosyo y ap fè l gratis pou yo. Mwen menm, pwendvi pa m. Premyèman, yon pwosesis konsa, li mande akonpayman. Donk, yon moun ap di w l ap anekse l gratis pou ou. Men kounye a la, èske moun sa a, pa egzanp, li akonpaye dosye w lan? Èske tou, si yo rejte l, li genyen kapasite nesesè pou li fè rekou pou ou? Se sa k fè mwen menm, mwen pa pran kòb sou baz m ap fè demann viza pou moun non. Donk, sa vle di mwen touche yon frè administratif yon fason pou m ka bay dosye w la yon atansyon. Poukisa? Si l bezwen rekou, e si gen dokiman siplemantè yo ta vin mande, donk lè sa a mwen menm, m ap bay tout atansyon, m ap bay tout mwen menm pou dosye w lan li ka reyisi. Sa k pase se ke anpil moun tou, dèfwa, nan kwè ke, a, entèl te di l ap fè l gratis pou mwen, swa yo pèdi opòtinite a, swa tou gen moun ki apwouve, sitou nan sa 2025 lan, ki apwouve epi ki pèdi posibilite a, poukisa? Paske swit yo pa fèt. Donk moun nan pa verifye imèl yo, èske lè lèt lan vini pou l al fè demann viza, e tout sa gon peryòd, pa bliye se lekòl ou di w ap vini. Donk sa vle di lekòl la gon ane l kòmanse, li gon semès ki l kòmanse nan yon ane detèmine, e gon lè pou l fini. Donk se anpil erè moun sa yo, moun fè. Donk.